Shalom, shalom, pèp Bondye. Byenveni sou chanèl la. Si ou tonbe sou videyo sa, pa prese, pa pase. Rete avèk mwen jiska lafen. Paske mwen pral priye jodi a sou yon sijè ki trè enpòtan pou tout moun ki santi yo gen yon bagay ki twòp pou yo, yon bagay k ap pale kont yo, twòp akizasyon, twòp pòt ki sanble fèmen, twòp sitiyasyon yo pa menm ka konprann, twòp bagay ki pa ka chanje nan vi w. Petèt gen moun k ap pale sou non ou. Petèt gen moun k ap akize w pou yon bagay ke w pa konnen ou pa fè. Petèt ou santi w ap goumen ak yon bagay ke w pa ka wè ak je ou, yon bagay ke w pa ka konprann, men lavi w ap vire won paske gen yon otèl, gen yon fotèrès k ap pale kont lavi w. Priyè sa se pou ou, pa pase. Rete avèk mwen e m kwè ke Bondye va fè yon bagay ekstraòdinè pou ou. Epi w rive nan yon moman kote ou di, Senyè, san ou, li enposib pou mwen avanse. Sa fè tèm nou an jodi a, Senyè, san ou menm, li enposib pou nou pase si w pa di yon mo. Nou konnen Bondye kapab fè yon bagay ekstraòdinè pou ou. Mwen vin di w yon bagay, depi nan kòmansman priyè sa, sè m, frè m, mwen vin di w ke batay la, si l depase fòs ou, men l pa depase fòs Bondye. Wi, nan Ezayi 54, vèsè 17, li di tout zam ki fòje kont nou, y ap san zefè, yo p ap reyisi. Tout lang ki leve kont nou, y ap tonbe anba kondanasyon nou. Se poutèt sa, jodi a, nou p ap rantre nan priyè avèk laperèz, avèk kè sote, avèk tranbleman. Nou pral rantre avèk lafwa, avèk konfyans, avèk sètitid, avèk asirans ke nou va jwenn sa n ap chache a. Si gen yon lang k ap pale kont ou, e nou kwè ke Bondye kapab defann ou. Si gen yon pòt yo fèmen devan ou, Bondye kapab louvri yon lòt pòt pou ou. Si gen yon chay ou pa kapab pote ankò, mete l nan men Bondye jodi a. Si ou santi ou rive nan limit fòs ou, di avèk mwen, Senyè, san ou, li enposib pou mwen pase. Èske ou ka ekri sa? Èske ou ka tape sa? Èske ou ka di sa menm pandan w ap tande? Senyè, san ou, li enposib pou mwen pase. Seyè, san ou, li enposib pou mwen pase. Sa fè m ap di w, pa kite videyo sa san ou pa priye avèk nou, paske nan fen moman sa a, n ap prezante devan Bondye tout bagay k ap peze sou lavi nou, epi n ap mande li pou li pran kontwòl. Rete jiska lafen, nou pral priye avèk lafwa. Nou pral kot Bondye Toupwisan, nou pral kot Bondye ki ka fè tout bagay, tout bagay. Pèmèt ke nou salye kèlke zanmi de lwen ou de pre, an Ayiti ou aletranje, nou salye yo dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou salye tout zanmi k ap tande nou Ench, zanmi ki twouve yo a Tomasik, Saltadè, nou salye zanmi Sèk a Lasous yo, nou salye zanmi Gonayiv yo, nou salye zanmi Piyon, zanmi Sen Rafayèl yo, zanmi Sèk a Kavajal, zanmi ki twouve yo nan Wanament, nou salye yo dans le précieux nom de Jésus. Kèlkeswa kote w ap tande, zanmi Tè Sale, zanmi Pòtosyèl yo, zanmi Mayisad, Tomasik, Toumond, zanmi Laskawobas yo, Bondye beni nou. Bondye avè nou, salye zanmi Sendomeng yo, nou salye zanmi k ap tande nou Kanada, zanmi ki an Frans yo, zanmi Etazini yo, zanmi Chili, zanmi Brezil yo, nou pa bliye yo. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou menm ki ap pataje priyè sa ak lòt moun. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil pou kòmantè w yo, mèsi anpil pou pataj ou yo, mèsi paske w ap ede nou jwenn moun pou abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w ap fè nou touche plis moun. Nou swete ke Bondye nan konpasyon, nan mizèrikòd li kontinye beni w, kontinye kache w, kontinye pwoteje w, kontinye sekirize lavi w, e ou menm tou, ede nou touche plis moun. Pataje priyè sa a yon moun ou konnen ki dan le bezwen, e pataje yon moun ou konnen ki vrèman santi l nan difikilte, ke pa gen lòt pòt ki ka louvri pou li, se sèl Bondye ki kapab louvri pòt sa. Ebyen, pataje priyè sa avè l ke ou p ap regrèt. Mwen kwè ke si w nouvo sou chanèl la, ou va abòne epi aktive klòch notifikasyon an, e konsa ke ou p ap rate anyen nan sa ke nou ta pibliye sou chanèl la. Bondye beni w, Bondye avè w, Bondye akonpanye w, Bondye sekirize w. Shalom, shalom, pèp Bondye a, nou salye tout zanmi, tout fanatik priyè sa, tout moun ki toujou abò, tout moun ki toujou prezan, tout moun ki toujou ap veye priyè a, ke Bondye nan konpasyon li beni w ankò yon fwa aprè midi a. Donk, nou kontan antre lakay ou, men avan ke nou priye, sè m, frè m, e avan nou kòmanse priye menm, nou vle pataje yon ti pawòl avèk ou, jis pou nou kapab rantre nan priyè a. Tèm nou jodi a, Seyè, san ou li enposib pou mwen pase, paske gen twòp bagay k ap pale kont mwen. Se tèm sa nou gen jodi a. Seyè, san ou li enposib pou mwen pase, paske gen twòp bagay k ap pale kont mwen. Alelouya! M pa konn kisa k ap pale kont ou. Petèt ou rive nan yon moman nan lavi ou kote ou santi ou twò, ou santi bagay la yo twòp pou ou. Hein, ou santi lavi ou, kote ou santi se twòp. Twòp moun ap pale. Twòp akizasyon ap fèt kont lavi w. Twòp pòt fèmen devan w. Twòp baryè fèmen devan w. Twòp kòd mare sou non w. Twòp boutèy plante sou non w. Twòp vye pawòl ap di sou lavi w. Twòp bagay ap leve kont ou. E sa fè ke nou rive nan dimansyon kote ou santi tèt ou vle twouble. Ou pa konn kisa pou fè ankò. W ap mande kibò m dwe ale, kisa m dwe fè. Men an fen kont nou vin dekouvri ke pa gen lòt bagay se kot Bondye pou n ale. Kisa mwen fè pou tout bagay sa yo ap rive m konsa? Anpil moun konn ap poze kesyon sa. Kisa mwen fè pou tout bagay sa ap rive m konsa? Kisa m te di m pa t dwe di? Kòmsi ou ka menm rive yon lè ou konfese menm peche ou pa t dwe, ou pa fè. Paske ou santi lavi a toumante w, w ap mande èske se pa yon bagay mwen fè ki fè m ap soufri konsa? Tandiske pafwa se de otèl, se de fòtèrès ki kanpe kont lavi w. Mwen vin raple w jodi a, sè m, frè m, ou pa pou kont ou nan batay la. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Nan Ezayi 54, vèsè 17 ke nou genyen kòm tèks de baz pou priyè nou jodi a, li di okenn zam ki fòme kont ou p ap reyisi, e tout lang k ap leve kont ou nan jijman, w ap kondane l. Sè m, frè m, remake byen, Bib la pa di pa gen zam k ap fòme kont ou. Li di zam nan p ap reyisi. Alelouya! Alelouya! Konplo a p ap reyisi. Pale mal la p ap reyisi. Sa y ap fè a p ap reyisi. Donk, Bondye pa pwomèt nou ke p ap genyen, men l di ke yo p ap reyisi. Donk, si reyèlman nou kole kot Bondye Toupwisan, pa bliye, avèk Bondye, enposib pa egziste. Donk, depi se avèk Bondye nou ye, pa gen anyen ke Bondye sa pa ka fè. Yo ka fè konplo a sèt, Bondye p ap kite l reyisi, paske Bondye la ka fè tout bagay. Sè m, frè m, sa vle di ou ka gen batay, ou ka genyen batay la. Men batay la p ap gen dènye mo. Konba ou ladan l lan, se pa yo k ap ranpòte viktwa, paske w se moun k ap mache avèk Bondye a. Ou ka gen moun k ap pale kont ou, men pawòl yo p ap janm pi fò pase pawòl Bondye, paske Bondye pale pou ou deja, Bondye pale an favè w deja. Yo ka eseye fèmen pòt devan ou, men si Bondye deside louvri yon pòt pou ou, pèsonn pa kapab fèmen li. E si Bondye vle pase avè w, li mèt se nan yon mi l ap pase avè w. Alelouya! Li mèt fèmen w nan yon kay, li mèt se nan tòl la Bondye ap fann li pase avè w. Paske Bondye nou an pa limite, e avèk Bondye anyen pa enposib. Petèt gen bagay moun konnen sou ou, gen bagay yo pa konnen sou ou, gen moun ki mal konprann ou, gen moun ki bay manti sou ou, men ou pa bezwen pase tout lavi w ap eseye pwouve tèt ou devan tout moun. Kite Bondye defann ou. Gen kèk bagay ou pa bezwen goumen ak bouch ou. Gen kèk akizasyon ou pa bezwen reponn. Gen kèk bagay ou pa bezwen mete tèt ou cho pou sa, men kite l nan men Bondye epi di, Senyè, ou konnen laverite a. Ou konnen kè mwen. Ou konnen sa m ap travèse. Ou konnen jan dlo nan zye m ap koule. Ou konnen jan se byen mwen te fè ki tounen kont mwen. Ou konnen, Senyè, mwen pa kapab pou kont mwen. Se ou menm mwen bezwen. Epi se lè sa tèm nan gen sans lan. Mwen pran tout sans li, sè m. Seyè, san ou, li enposib pou mwen pase. Amèn. Èske ou santi, èske ou konprann sans sa, sans tèm sa jodi a? Seyè, san ou, li enposib pou mwen pase. Poukisa? Paske gen twòp moun k ap pale kont mwen. Paske pafwa fòs ou fini, pafwa lajan w pa ka rezoud pwoblèm nan. Amèn. Kouraj ou fini, entèlijans ou fini. Amèn. Ann di, Senyè, san ou menm, li enposib pou mwen pase. Men m konnen avèk ou menm, mo enposib la pa egziste. San ou menm, li enposib, men avèk ou menm, li pa enposib. Alelouya. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, avèk Bondye, li pa enposib. Pafwa, relasyon yo pa kapab ede w. Pafwa, ou pa menm konnen ki kote pou w kòmanse. Ou pa menm konn kote pou w pran bagay la parèt devan w lan. Men lè ou rive nan yon pwen kote ou di, mwen pa kapab ankò. Sa pa vle di tout bagay fini. Sa pa vle di Bondye pa kapab. Se ou k pa kapab. Se konesans ou k pa kapab. Se lajan w ki pa kapab. Se relasyon yo, se amaho takabachè. Se relasyon yo pa kapab. Men se pa Bondye, jèn fi. Se pa Bondye, jèn gason. Se pa Bondye, madam. Pran kouraj. Fè Bondye konfyans. Alelouya. Sa ka vin yon moman kote ou aprann di, Seyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se poutèt sa, si w ap gade priyè sa, sè m, frè m, si w ap tande priyè sa kounye a, epi w santi w gen twòp bagay k ap pale kont ou, pa dekouraje. Pa kite bri moun fè w bliye vwa Bondye. Pa kite pwoblèm nan fè w bliye pwomès Bondye, kapasite Bondye, gwosè ponyèt Bondye la. Pa kite batay la fè w bliye kiyès ki bò kote w, kiyès k ap mache avè w, kiyès ki kanpe bò kote w. Non li se Letènèl dèzame. Non li se Bondye k pa janm pèdi batay la. Non li se Bondye k konn chanje lòd dè choz la. Jodi a, nou pral mete tout bagay sa yo devan Bondye. Nou pral mete akizasyon yo devan li. Nou pral mete pawòl moun yo devan li. Nou pral mete pòt fèmen yo devan li. Nou pral mete lapèrèz nou yo devan li, paske nou konnen ke l ka fè tout bagay. Seyè, mwen pa kapab pou kont mwen. Pran kontwòl, defann mwen, fòtifye mwen, gide mwen, ede m pase kote mwen pa kapab pase pou kont mwen yo. Se priyè sa nou pral fè devan twòn nan. Nou pral mande Bondye pou li kapab, amèn, pou li kapab pran kontwòl tout bagay pou nou. Pou li kapab kontwole nou, defann nou, aji pou nou, fòtifye nou, gide nou. Wi, nou pral kot Bondye. Nou pral mande pou li ede nou pase kote nou pa ka pase yo. Wi, kote nou pa ka rantre pou kont nou yo, pou l antre pou nou. Si ou kwè sa, sè m, frè m, jèn fi, jèn gason, mesye, madam, prepare kè w pou nou lapriyè. Prepare kò w pandan m ap adrese priyè devan twòn nan pou ou. Ou menm tou, louvri kè w, pale ak Bondye. Petèt pou yon sè w, pou yon frè w, pou yon zanmi w, pale ak Bondye. Men pa sèlman tande pou tande, men priye avèk mwen e priye avèk fwa. Paske nou gen yon Bondye ki kapab fè yon chemen kote je nou pa wè okenn chemen. Avèk Bondye, lenposib n'existe pas. Kounye a, leve kè nou devan Bondye. An nou kòmanse priye avèk lafwa. An nou kòmanse priye avèk sètitid, avèk asirans, alelouya, ke nou va jwenn sa nou bezwen an. Amèn. An nou priye Bondye Toupwisan. An nou priye Bondye fidèl la, Bondye kapab la, Bondye ki pa janm pèdi batay la. Bondye lè l di wi, pèsòn pa ka di non an. An nou adrese yon rekèt priyè devan twòn sa. Ann al kote Bondye sa nan lè sa, jèn fi, jèn gason, ranje kò w pou n al kot Bondye sa. Nou pral fè de deklarasyon sou lavi ou e osi ke nou pral priye Bondye. Nou konnen Bondye nou an ka fè tout bagay. Alelouya. Pèmèt ke nou priye anvan. Aprè sa, nou va tèmine avèk kèlke deklarasyon espirityèl sou lavi ou. Paske gen pòt ki dwe louvri, gen baryè ki dwe louvri, gen kòd ki dwe kase, gen chenn ki dwe kase, gen boutèy ki dwe eklate, gen krich ki dwe kraze. Alelouya. Gen fòtrès ki dwe ranvèse. Amèn. Gen otèl ki dwe brize. Paske nou vin la pou nou brize otèl yo. Nou vin la pou nou kase alyans yo. Nou vin la pou nou chire kontra yo. Nou vin la, alelouya, dans le puissant nom de Jésus, pou nou chire vye manda, pou nou chire vye alyans yo, pou nou chire kontra yo. Nou vin la, alelouya, pou nou anile vye pawòl negatif ki te pwononse sou lavi w, madam, jèn fi, jèn gason. Èske w kwè ke Bondye nou an ka fè yon bagay ekstraòdinè pou ou? Maderebo sota kaba shaya, gontaya makote kerebo zita kabaya sonterebo shaya. Pè, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom du sang versé à la croix de Jésus, ou menm ki kreye syèl la ak tè a, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm lè w pale letènite anvayi, ou menm lè w pale ou fè jayi de flam de feu, ou se Bondye, amèn, ou se Bondye maten, ou se Bondye a midi, ou se Bondye aswè, e Bondye pou tout tan. Ou se zanmi m maten, ou se zanmi nou a midi, ou se zanmi nou aswè, e zanmi nou pou tout tan. Ou se Bondye nou, alelouya. Ou se papa nou, amèn, le maten, ou se papa nou a midi, ou se papa nou aswè, ou se papa nou pou tout tan, alelouya. Ou se pwotektè nou maten, ou se pwotektè nou a midi, ou se pwotektè nou pou tout tan. Ou se tout pou nou a midi, ou se tout pou nou le maten, ou se tout pou nou a midi, ou se tout pou nou aswè, ou se tout pou nou, amèn, tout pou tout tan. Nou pa gen espwa lòt moun ankò, nou pa gen lòt rekou, nou pa gen lòt sekou. Salmis David pral di, je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet de l'ennemi. David pral di ankò nan Sòm 25, li pral di, amèn, que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance, Seigneur. Nou pa gen lòt sekou ankò, nou pa gen lòt kote ke nou ka rele sekou, nou ka mande pou, amèn, pou pwoteje nou, pou defann nou, pou aji pou nou, Senyè. Se kote w sèl ke nou genyen, Pè. Alelouya. E sa fè gen moun ki tèlman atantif a priyè a, paske pa gen lòt rekou, Senyè. Se èd de priyè l ap mande. Depi l jwenn priyè, l toujou ap tande deklarasyon priyè. L ap di l resevwa, paske l konnen se sèl Bondye, Bondye sèl ki ka mete l deyò nan tèt chaje sa l ye a, nan doulè sa l ye a, nan pwoblèm sa l ye a, nan sa l ap travèse a, li gen espwa ke Bondye, Bondye kapab mete l deyò. E sa fè chak jou li pa janm sispann lapriyè w, li pa janm sispann rele w. Men nan lè sa, chè Papa, an Jezikri, m vin kote w avèk lavi jèn fi sa, lavi jèn gason sa, mesye sa, madanm sa, k ap travèse yon moman difisil, k ap travèse yon moman ki mete dlo nan zye l, k ap travèse yon moman ki lavi l toumante. Li pa konn kisa pou l fè. Ènmi an sène l pou gaspiye lavi l. Ènmi an sène l pou fini avè l. Ènmi an sène l, alelouya, pou fè dlo koule nan zye l. Ènmi an sène l, alelouya, pou rann li pèdi batay la pa. Yo fè koukouwouy sou li, wi. Yo bare l agoch, yo bare l adwat, Senyè. Gen de vye kontra k ap pale sou lavi l. Gen de vye alyans k ap pale sou lavi l, Senyè. Gen moun k ap tande la, Senyè. Gen bitasyon k ap pale kont li. Gen boutèy yo mare, amèn, ki pandye kont lavi l. Gen moun ki boutèy plante kont lavi l. Gen moun klou klouwe kont lavi l. Gen moun rad li gentan rantre kote l pa t konnen, Senyè. l. Gen moun, pè de glwa, yo mare lajan kont lavi l pou lajan pa janm ret nan men l. Gen moun yo kadnase kadna sou non l. Yo fèmen pòt sou non l. Alelouya. Gen moun yo mare wòb maryaj sou non l, Senyè, pou l pa janm marye. Gen moun yo mare poupe sou non l pou l pa janm gen pitit, Senyè. Gen moun yo fè de dega, yo fè de gran dekrè dans le monde satanique, dans le monde mystique, dans le monde vodou, Senyè, pou anpeche l avanse. Pou yo, amèn, alelouya. Gen moun se de alyans satanik menm yo fè sou lavi yo, Pè. Alyans manman, alyans papa. Gen moun se de kontra demonyak menm, se de fòs mistik satanik familyal ki kenbe yo an kaptivite, Senyè. Gen moun se yon otèl k ap pale kont li. Gen moun se yon fòtrès k ap pale kont li. Gen moun se yon wòch k ap pale kont li. Gen moun se yon boutèy k ap pale kont li. Alelouya. Glwa a Jezi. Gen moun ki gen pyebwa k ap pale kont li. Gen moun ki gen yon klou k ap pale kont li. Tout klou sa rete klouwe. Lavi l, amèn, p ap janm chanje. Tout kòd sa rete mare. Lavi l p ap janm chanje. Toutan boutèy sa rete plante. Toutan kadna sa rete kadnase. Toutan lajan sa rete mare. Alelouya. Toutan poupe sa rete mare. Toutan souvètman sa rete mare. Toutan wòb maryaj sa rete mare. Lavi l p ap janm, amèn, gon avansman ki fèt, amèn, glwa Jezi. Men lè n konnen se Bondye konn rantre nan demanbre a, lè n konnen se Bondye konn rantre nan twou wòch yo, nan twou gwòt yo, amèn. Lè n konnen se Bondye konn rantre kote lòm pa ka rantre, lè n konnen se Bondye konn frape pye w atè pou fè ènmi an konnen sa se pitit fi w, sa se pitit gason w, sa se sèvant ou, sa se sèvitè w, alelouya. Pè, nan lè sa, chak moun k ap tande priyè sa, m pa konn ki bò kòmè yo mare, m pa konnen kijan fòtrès sa kanpe kont lavi yo, m pa konnen kijan, amèn, kijan de dekrè ki fèt kont lavi yo. Yon sèl bagay ke m konnen, gon Bondye ke anyen pa enposib pou li. E lefèt ke m konnen gon Bondye anyen pa enposib pou li, e sa fè ke m adrese a ou menm, Pè cheri m nan, m adrese a ou menm, Papa, paske m konnen ou konn reponn priyè, ou se Bondye ki konn konsole kè moun, alelouya, e ou abitye reponn moun deja. M pa premye moun ke w ap reponn priyè, e alelouya, e se pa premye priyè ke w ap reponn mwen tou, Senyè. Ou konn fè l deja, ou ka fè l, ou ka refè l ankò. Marebo sinte kerebo shaya. M ap mande w nan non Jezi Kris, pandan la, amèn, li pran tan l pou l ap tande priyè sa, Yawe. Amèn. Se pou w anile tout vye pawòl ki te pwononse sou lavi l. Pandan l gen tan l ap tande priyè sa, Senyè, se pou w gate tout vye pawòl ke lòm t ap di sou lavi l, tout vye kontra ki te, amèn, ki te siyen sou lavi l. Se pou yo gate tout vye alyans demonyak li te fè, volontè ou envolontè. Se pou yo gate pou glwa non ou. Amèn. Se pou kontra yo chire, amèn, pou l avanse. Se pou kòd yo pete pou l avanse. Se pou boutèy yo eklate pou l avanse, Senyè. M ap mande, alelouya, se pou klou yo deklouwe. Se pou lajan yo pran dife. Se pou rad la yo te mare a, souvètman yo te mare a, wòb la yo te mare a, vès la yo te mare a, bag la yo te mare kèlkepa. Se pou l pran dife. Se pou yo gate, alelouya. Paske w pral di nan pawòl ou, amèn, si yo fèmen de konplo kont lavi nou, sa pa soti nan ou menm, alelouya. E tout zam yo fè kont lavi nou, sa p ap reyisi, Pè a makontelebo shaya. E sa fè ke m ap mande w, Yawe di pwisan m nan, kèlkeswa konplo yo te fè kont jèn fi sa, kont jèn gason sa, kont mesye sa, kont madanm sa, m ap mande w, Pè, ke w gate konplo sa yo pou glwa non ou, ke w anile konplo sa yo pou glwa non ou, ke w defèt konplo sa yo pou glwa non ou. E si e sèten, Senyè, an retou, yo va temwanye grandè w, Pè. An retou, yo va temwanye grandè w, Pè. Tanpri souple, amèn, alelouya. Fè yon entèvansyon non, nan dosye jèn fi sa. Fè yon entèvansyon nan jèn gason sa. Menm jan ke priyè nou an, Senyè, ki di, Senyè, san ou menm nou pa kapab pase non. San ou menm li enposib pou nou pase. Paske gen twòp moun k ap pale kont nou, Senyè. Jèn fi sa k ap tande m la, san ou menm li p ap pase non. Gen twòp bagay k ap pale kont li. Gen boutèy k ap pale kont li. Gen dekrè k ap pale kont li. Gen vye bagay nan kafou k ap pale kont li. Gen malfektè nan fanmi k ap pale kont li. Yo pale ak dlo kont li. Yo pale ak rivyè kont li, Senyè. Yo pale ak lanmè kont li. Yo pale ak pyebwa kont li. Yo pale ak rad kont lavi, Senyè. Men l enposib, wi, pou l reyisi san ou menm. L enposib pou l marye san ou menm. L enposib pou l gen pitit la san ou menm. L enposib pou l vwayaje san ou menm. L enposib, Senyè, pou l fè siksè san ou menm. Jèn gason sa k ap tande m la, li enposib pou l pase san ou menm. Mesye sa, madanm sa k ap tande m la, Yawe, men yo t ap konfese yon sèl bagay, wi, Seyè, Seyè, san ou menm li enposib pou m pase, wi. Seyè, san ou menm li enposib pou m vwayaje a, wi. Seyè, san ou menm li enposib pou m gen pitit la, wi. Seyè, san ou menm li enposib pou m marye a, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m gen kay la, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m jwenn djòb la, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m kenbe komès la, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m kòmanse biznis la, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m rete an sante, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m rete nan travay la, wi. Senyè, san ou menm li enposib pou m pa pèdi timoun nan, wi. Li enposib pou m pa pèdi mari m, wi. Li enposib pou m pa pèdi madanm nan, wi. Senyè, san ou menm, Senyè, san ou menm m ap pèdi sè m nan, wi. San ou menm sè a pral fè operasyon, wi. San ou menm m ap pèdi manman m avan lè, wi. San ou menm m ap pèdi pitit mwen an, wi. San ou menm fwaye ap kraze, wi, Senyè. San ou menm mwen pa ka reyisi. San ou menm li enposib pou m reyisi. San ou menm li enposib pou m reyisi. San ou menm, Senyè, m ap toujou rete nan kay moun, wi, Senyè. San ou menm, Senyè, m pap janm gen kay pa m non. San ou menm, jan ènmi an kanpe la, Senyè, m pap janm jwenn yon djòb pou m travay non. San ou menm, Senyè, jan ènmi an kanpe la, m pap janm woule yon machin non. Senyè, san ou menm, jan ènmi an kanpe la, m pap janm marye a non. Senyè, san ou menm, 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 m pap gen kay la, san ou menm, m pap vwayaje a, san ou menm, m pap janm an sante, san ou menm, m pap janm pap depanse lajan lopital non. Senyè, san ou menm, bagay la enposib pou mwen wi. Senyè, se chay sa wi. Se sa chak moun ap tande la wi, Pè. E sa yo chak ap di wi, Yawe. M pote vwa yo, Papa, pou m di w. Chak sa w tande m di la, gon moun k ap kriye sa wi. Gon moun k ap di san ou menm li enposib, li enposib, li enposib, li enposib, li enposib. Senyè, san ou menm, san ou menm. Gad lavi jèn fi sa pou w wè, Papa. San ou menm li enposib vre wi. Gad lavi jèn gason sa pou w wè non, Papa. San ou menm li enposib wi. Gad lavi mesye sa, madanm sa pou w wè, Papa. San ou menm li enposib, li enposib, li enposib, Papa. Men m konnen avèk ou menm anyen pa enposib. Avèk ou menm enposib la pa egziste. E sa fè ke nou vin kote w pou n di w, san ou menm li enposib. Makota daba, chika daba, ya konte debo chaya. Gen k ap tande nan pè ki gon moun nan prizon, Senyè, san ou menm li enposib pou moun nan libere. Gen moun ki nan prizon fizik, Senyè, lapolis kenbe nan Etazini, lapolis kenbe nan lòt peyi, an Ayiti, Senyè, san ou menm li enposib, Papa. Gen, Senyè, ki nan prizon espirityèl, san ou menm li enposib pou yo soti. Alelouya. Gen moun, Senyè, se bitasyon an, se dyab rasyal ki kanpe kont lavi, se dyab bon manman, papa kanpe kont lavi yo. San ou menm li enposib, Senyè. Alelouya. San ou menm li enposib, Senyè, pou yo ranpòte viktwa. San ou menm li enposib pou yo triyonfe. San ou menm li enposib, Yawe, pou yo souri. Amendo amakuta kita kabaya kuta kita dabashaya rema makanti yamasuta kabaya. Gen moun gen san k te koule kont lavi l. San ou menm li enposib, Senyè. Gen moun gen san, amèn, amèn. Gen moun ènmi an fè nwit pa dòmi pou l fè degré a. San ou menm, kote l ap pase, Senyè? Gen moun se bèf yo touye kont lavi l, Senyè. San ou menm, kote l ap pase, Senyè? Gen moun yo mare kòd, yo mare fisèl, yo klou, yo klou kont lavi l. San ou menm, kote l ap pase? Gen moun yo pran lajan nan men l menm, se lajan pa l menm yo pran, yo mare, Senyè. San ou menm, kote l ap pase? Gen moun yo mare rad sou lavi l, yo mare wòb maryaj sou lavi l, yo mare bag maryaj sou lavi l, Senyè. San ou menm, kote l ap pase? Yo fè de gran degre sou lavi l, Senyè. San ou menm, san ou menm, li enposib, li enposib, Senyè. Gen dosye ki devan jèn fi sa a, gen jan moun yo bloke, gen jan yo bare, gen pòt ki fèmen devan yo, Papa. San ou menm, li enposib pou l louvri. Men m konnen kote fòs yo fini, fòs ou, amèn, alelouya, fòs ou fèt kare kontinye. Alelouya, se avè yo l enposib, men pou ou l pa enposib non, Papa, l pa enposib non, Yawe. Amèn, amèn. Se fòs madanm sa k fini, men fòs ou pa fini. Se fòs mesye sa k fini, fòs ou pa fini. Se fòs jèn fi sa, fòs jèn gason sa, se li k fini. Entèlijans yo k fini, men fòs ou pa fini. Se lajan pa yo k fini, lajan pa w pa fini. Se enèji yo k fini, enèji pa yo pa fini. Se kontak yo k fini, men kontak pa w pa fini. Alelouya, amèn, glwa Jezi. Amèn. Yo rive nan bout fòs yo. Yo rive nan limit yo. Gen moun k ap tande m nan pè. Li rive nan limit li, wi. Li rive nan fòs li, li pa ka fè anyen. Dayè, doktè di yo pa ka fè anyen pou li. Doktè di yo fè tout sa yo te kapab. Yo fè tout sa yo te kapab. Yo fè tout sa yo te kapab. E doktè fè tout sa l te kapab, wi. Men sèt fwa si, li rete a ou menm pou di yon mo, Senyè. Gen moun k ap tande m nan, Senyè, sitiyasyon an agrave nan men l. Pa gen anyen l pa fè pou l soti, chache djòb, chache travay. Gen moun ki travay de fwa, wi. Li travay maten, li travay nan sware, men li pa ka soti. Gen moun non sèlman l ap travay, l ap fè biznis. Pou lè kòman lavi a te ka souri ba li, men gon mizè ki kenbe l an kaptivite, gon povrete ki kenbe l an kaptivite. Se kòmsi l se yon gaspiya. Se kòmsi ke chak sa l resevwa genlè gaspiye yo. Se kòmsi ke li gon kote l ap gaspiye lajan l. Lè moun ap gade, y ap di, dat entèl ap travay, dat m konn entèl ap travay, sa l regle, sa l regle, sa l regle, papa, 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 Yawe, gon jèn fi k ap tande m la, gon jèn gason k ap tande m la, gon mesye, gon madanm k ap tande m la, Senyè, fanmi ap mande l kot sa l regle, dat l ap travay, zanmi mande l kot sa l regle, wi, gen moun ki pa poze l kesyon, men dat entèl ap travay, sa entèl regle, entèl ap travay, men moto l pa ka genyen, sa entèl ap travay, yon bout tè l pa ka genyen, dat m konn entèl Sendomeng, sa l regle, sa l regle, gen moun k ap di Senyè, sa ap di sa pou li, wi, gen moun k ap di dat entèl Etazini, sa l regle, sa l regle, yo konn voye yon dola ba moun, sa l regle, sa l regle ak kòb li, alelouya, gen moun k ap di Senyè, entèl Kanada, al an Frans, sa l regle, sa l regle, en, dat li vwayaje, dat li vwayaje, li pa di tèt li anyen, en, kòb li gaspiye, li gaspiye kòb li, Senyè, tandiske se pa kòb li gaspiye vre, men se yon ènmi k kenbe l, tout kòb li rantre, gon lopital, gon lopital, gon lanmò, gon lopital, gon lanmò, gon lopital, gon aksidan, Senyè, pou di gon kòb l ap depanse nan aksidan, pou di gon kòb l ap depanse lopital, pou di gon kòb l ap depanse nan mòg, gon kòb l ap depanse chak jou, Senyè. Li pa ka regle anyen pou tèt li, li pa ka regle anyen pou. fanmi li, papa. Moun k ap mande dat entèl Chili, dat li Brezil, dat Meksik, sa l regle, sa l regle, sa l regle. E reyèlman vre, lòt bò a lontan vre, wi. E reyèlman vre, gen 2 zan, gen 3 zan, gen 5 an, gen 10 an depi l vwayaje. E reyèlman vre, l ap travay lontan vre, Senyè. Men l ap travay, wi. Kòb la pase nan manje, li pase nan aksidan, li pase lopital, li pase nan mòg. Toujou gen yon pwoblèm diferan. L ap depanse lajan sa yo. Li pa ka achte yon bout tè, li pa ka achte yon machin, li pa ka vire byen, Senyè. E lè tout moun gade l, yo di gade entèl ki t ap travay avan yè la, wi. Men entèl gentan pase, men dat m konnen parese sa ap travay, dat m konnen man fou men sa ap travay. Li pa janm ka regle anyen serye a lajan l. Se lòt moun l ap okipe. Se gen lè se nèg l ap okipe, gen lè se fi l ap okipe a lajan l lan. Poukisa, Senyè? Paske yo pa wè rezilta kòb li a. Yawe, m pa konn ki moun k ap keyi kòb yo, m pa konn ki moun k ap pran lajan l yo. Men jodi a, m mande w, Senyè, ke w pote jèn gason sa sekou, ke w pote jèn fi sa sekou. M ap mande w, Yawe, m ap mande w lè sa, papa, si w pa di yon mo pou li, kiyès k ap di yon mo? Si w pa delivre l, kiyès k ap delivre l? Si w pa amèn, si w pa amèn, si w pa frape pye w atè pou rache pòt sa k kanpe devan l lan, kiyès k ap ba l pase? Ènmi an p ap ba l pase non. Kòd sa k mare a, se pa ou menm ki di yon mo pou li, Senyè, li p ap delivre non. Dayè, m te di w sa, Pè, li enposib pou l travèse san ou. Li enposib pou l te monte la san ou. Li enposib pou l vwayaje a san ou. Li enposib pou l fè yon bagay lajan l san ou. Li enposib pou l jwenn yon djòb ka reponn a travay li san ou. Li enposib, Senyè. E lè l vin dekouvri ke li kaziman enposib, Yawe, pa gen lòt pòt k ka frape ankò. Pa gen lòt rekou ke l ka fè ankò. Dayè, li fè tout sa li ka fè nan entèlijans li. Li aprann, li etidye. Men anyen plis anyen egal anyen. Nou vin santi la. Odela de etid la, nou bezwen la men pwisant de Dye. Odela de entèlijans nou gen pou komès la, nou bezwen la men pwisant de Dye. Odela de kontak ke nou genyen yo, nou bezwen la pwisans de Dye. Odela de relasyon ke nou genyen yo, nou bezwen la pwisans de Dye. Odela de mannèv ke n ap fè yo, nou bezwen la pwisans de Dye. Odela de entèlijans ke n ap fè yo, n ap deplwaye yo, sajès nou, n ap deplwaye yo, entèlijans nou, men nou bezwen la men pwisant ou Pè, pou aji pou nou. Amèn, alelouya. Sa vle di, salmis la pral di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée. Alelouya. M ap mande tanpri souple, ke men dwat ou manifeste pwisans ou nan vi jèn gason sa, ke men dwat ou manifeste pwisans ou nan vi jèn gason sa, nan vi mesye sa, nan vi madanm sa k ap tande vwa m nan, ke men dwat ou manifeste pwisans ou, ke w leve men an pou li, alelouya. Le fait que l tande vwa mwen, Pè, au son de ma voix, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, se pou men pwisant ou an leve, se pou men dwat ou leve sou lavi l, se pou men dwat ou leve nan vi ekonomik li, se pou men dwat ou lonje nan vi sosyal li, nan vi entèlektyèl li, nan vi santimantal li, nan vi matrimonyal, nan vi espirityèl. Se pou men dwat ou leve, paske salmis la pral di, men dwat ou manifeste otorite w, men dwat ou manifeste pwisans ou, men dwat ou manifeste kapasite w, manifeste grandè w, Pè. Alelouya, Pè, m ap mande nan non Jezi Kris de Nazarèt, ke men dwat ou manifeste pwisans ou. E si sèten Yahweh, li va temwanye grandè w, li va di sa w fè pou li, li va rakonte mèvèy ou yo, paske w se Bondye k konn delivre a. Ou se Bondye k konn delivre a, Senyè. Pase nan chak depatman nan peyi a, di yon mo. Rantre Sendomeng, Senyè, di yon mo. Sila ki twouve yo Kanada, fè yon entèvansyon pou yo. Sila ki Ozetazini, fè yon entèvansyon pou yo. Espesyalman moun k ap travèse de moman difisil avèk gouvènman peyi sa a, k ap bay plizyè pwoblèm, Senyè, tanzantan ba yon tps, tanzantan bloke l ankò, tanzantan ap ba yo presyon, Senyè. Men m konnen gen anpil moun k ap tande m lapè. Se ou menm ki te mete yo laba. E m konnen ou va pwoteje yo, Senyè. Gen ki twouve yo Meksik, Senyè. Senyè, di yon mo pou yo. Fè yon entèvansyon pou glwa nou. Sila ki twouve yo Chili, sila ki twouve yo Brezil, Senyè, di yon mo pou yo. Sila ki twouve an Ajantin, sila ki twouve an Amerik la, sila ki an Azi, sila ki an Ewop, Senyè, sila ki an Afrik, kèlkeswa kote yon moun ta gen chans tande priyè sa a, mwen remèt li nan men w, Senyè. Yo kite peyi a, pafwa yo pa lakay yo, se pou lavi miyò y al chache. Pafwa sitiyasyon konn pi rèd, gen moun konn di pito m te ret lakay. Senyè, di yon mo pou yo. Chanje sitiyasyon an, chanje lòd de lòd de choz, Senyè. Gen moun, Senyè, gon vye fòs k ap rale l nan mizè a. Gon vye lang k ap pale kont lavi l. Gon vye bèt k ap pale kont lavi l. Gon wòch k ap pale kont lavi l. E toutan, Senyè, y ap fè bagay sa pale kont lavi l, se konsa lajan l ap mal pase. Se konsa lavi l ap depafini. Se konsa tout sa l fè tonbe alo. Sa tout pòt li frape pa louvri pou li. Tout kote l antre ki pou ta ba l souri, yo mete l deyò. Tout kote pou ta chanje lavi l, yo revoke l, Senyè. Tout travay li jwenn ki te ka ede l avanse ekonomikman, li pèdi travay la. E li pa gen tan regle anyen ak kòb li touche yo. Senyè, paske gon fòs k ap pale kont lavi l. Jodi a m vin kote w, Pè, m ap mande ke w anile tout vye pawòl negatif, Senyè, k ap travay kont lavi jèn fi sa, kont lavi jèn gason sa, kont lavi mesye sa, madanm nan. Nenpòt pawòl k ap pale kont lavi yo, kont pawòl negatif, Senyè, k ap pale kont lavi yo, se pou anile yo pou glwa non w. Se pou defèt yo, Senyè, paske nou remèt ou dosye yo, nou remèt ou tout lang k ap pale, nou remèt ou tout kontra yo, nou remèt ou tout akizasyon yo, nou remèt ou tout vye pawòl ki leve kont lavi yo. N ap mande ke w anile yo pou. glwa non w. Ke w defèt plan ènmi an, ke w chavire plan ènmi an pou glwa non w, Pè. Ke w fè yon entèvansyon, alelouya, pou yo ka rekonèt ke w se Bondye, alelouya. Ke w fè yon entèvansyon, Yawe, pou temwanye grandè w. Ke w fè yon entèvansyon nan vi yo, alelouya, pou tout moun ka di sa se sèvant ou l ye. Se pa tan l t ap pèdi lè l te konn ap priye. Se pa tan l t ap pèdi lè l te konn al lakay ou, Senyè. Ou konn nan kisa l ye. Ou konn kòman dlo nan zye a rèd pou li. Ou konn kòman bagay la difisil pou li. Ou konn kòman l pa ka kriye ankò. Ou konn kòman l pa ka rele ankò. Ou konn kòman l pa ka adrese moun ankò, Senyè. Nan sa l ye a, pa gen mannèv li pa fè pou sot deyò. Zanmi tante ede l, yo pa kapab. Li depanse lajan pou soti, li pa ka soti. Li fè kontak pou soti, li pa ka soti. Li pran nimewo telefòn pou l rele, pou l wè kòman l te ka soti nan sa l ye a, li pa ka soti. Gen moun ki vwayaje pou l wè kòman lavi a te ka souri ba li, men anyen plis anyen egal anyen. Gen moun ki panse lè l te marye, sa te ka chanje. Men l marye, anyen plis anyen egal anyen, Senyè. Gen moun ki panse lè l te jwenn yon djòb, sa te ka chanje. Malgre l jwenn djòb la, Senyè, mizè a kontinye ap kwape, mizè a kontinye ap grandi nan lavi l, Senyè. Men w se Bondye ki konn chanje bagay yo. Ou se Bondye ki konn travay, ki konn chanje sitiyasyon yo. Depi lanwi dè tan ou te Bondye e w ap toujou rete Bondye. Nou konnen w tout, amèn. Nou konnen w gen tout kapasite. Nou konnen w gen tout pouvwa. Nou konnen w kapab, Senyè. Se pou nan lè sa n ap mande w, Pè, ke w chanje lòd dè choz, ke w chanje bagay yo pou li, ke w chanje li va temwanye grandè w. Alelouya. E si e sèten, alelouya, yo va di w mèsi pou sa w fè. Yo va di w mèsi pou sa ke w ap kontinye fè. Paske w se Bondye ki te di rele w nan ka detrès yo, ou va egzose priyè nou yo e an retou nou va ba w glwa. Ou di n chèche n a jwenn, frape a louvri pou nou. Men nan ka detrès fanmi sa ye la, n ap rele w pou yo, Senyè. N ap rele w, pase men non. Vin di yon mo, Senyè. San ou menm, Senyè, fwaye ap kraze. San ou menm, timoun yo ap devye. San ou menm, maryaj la ap bloke. San ou menm, li p ap janm gen timoun nan. San ou menm, li p ap janm vwayaje a. San ou menm, li p ap janm gen kay la. San ou menm, li p ap janm gen machin nan. San ou menm, li kaziman enposib pou li reyisi. Paske gen twòp lang k ap pale kont lavi li. Gen twòp akizasyon yo fè sou lavi l. Gen twòp vye pawòl yo pwononse kont li. Gen twòp vye dekrè yo fè kont lavi l. Gen twòp mouchwa yo mare kont lavi l. Gen twòp bag yo mare kont lavi l. Li p ap ka avanse san ou menm. Yawe, l p ap kapab non. Yawe, jèn fi sa pa kapab non. Yawe, jèn gason sa pa kapab non. Yawe, l pa kapab non. Mesye, a, men mesye sa pa kapab non. Madanm sa pa kapab non. Byen wi sè m nan, li pa kapab non. Yawe, li pa kapab non. Gad dlo k ap koule nan zye l, li pa kapab non. Gad jan men l ap tranble, li pa kapab non, papa. Si l te kapab, li t ap ale deja wi. Si l te kapab, li t ap louvri pòt la deja wi. Si l te kapab, li t ap geri timoun nan deja, li t ap geri sè l la deja wi. Si l te kapab, li t ap geri manman l, li t ap geri papa l deja, li t ap geri mari a deja, li t ap geri madanm nan deja wi. Si l te kapab, Senyè, li t ap louvri pòt la, l ale deja wi. Si l te kapab, li t ap kase kòd la, kase chenn nan, l ale wi. Si l te kapab, li t ap dekloure klou a wi. Si l te kapab, li t ap reyisi deja. Si l te kapab, li t ap soti nan mizè sa, nan povrete sa wi. Si l te kapab, li t ap gen pitit la deja wi. Si l te kapab, li t ap marye deja wi. Li pa kapab san ou. Li pa kapab san ou. Li enposib pou l ale san ou. Li enposib pou l viv sa. Alelouya. Li enposib pou l viv sa l dezire a. Li enposib pou l viv swaf li a. Li enposib pou l triyonfe sou ènmi an san ou menm. Li enposib pou l ranpòte viktwa san ou menm. Li enposib pou l souri san ou menm. Li enposib pou l ranpòte lajwa san ou menm. Li enposib pou l viktorye san ou menm. Li enposib, alelouya, pou l soti avèk viktwa, twofe a nan men l san ou menm. Li enposib, Yawe. Men mwen konnen, Yawe, Dye pwisan m nan, avèk ou menm enposib la pa egziste non. Avèk ou menm sè deja asire. Avèk ou menm sè deja asire. Avèk ou menm, amèn, viktwa nou asire. Avèk ou menm, amèn, n ap triyonfe toujou. Avèk ou te pral chante de ma droite triomphante. Ou pral di avèk pèp la, de ma droite triomphante, alelouya, m ap pote w sekou nan Ezayi, ou pral di sa, pa enkyete nou pou anyen. Amèn, amèn. Avèk men pwisant ou an, avèk men k toujou triyonfe a, w ap pote nou sekou. Alelouya. Nan lè sa, nou te chante pou l di, puisque Dieu me prête son secours, il n'est pour moi plus de fardeau trop lourd. Puisque Dieu me prête son secours, il n'est pour moi plus de fardeau trop lourd. E sa vle di, ou pa bezwen enkyete nou pou anyen. W ap pote nou sekou avèk men triyonfant ou an. Men nan lè sa m konnen, men sa toujou triyonfe, men sa toujou triyonfe, li toujou ranpòte viktwa, li toujou genyen batay la. Ebyen, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, alelouya, ke w aji pwisamman nan lavi jèn fi sa, ke w lonje men ba li, ke w pote l sekou a men triyonfant ou an, ke w pote jèn dam sa sekou a men triyonfant ou an, ke w pote madam sa sekou a men triyonfant ou an, ke w pote mesye sa sekou a men triyonfant ou an, ke w pote timoun sa sekou a men triyonfant ou an, ke w pote fwaye a sekou a men triyonfant ou an, ke w pote mezon sa sekou a men triyonfant ou an, ke w pote yo sekou, Senyè, ke w pote yo sekou nan konba y ap mennen nan vi ekonomik yo a, ke w pote yo sekou a men triyonfant ou an, nan konba y ap mennen pou fwaye a, nan konba y ap mennen pou vi espirityèl yo, nan konba y ap mennen pou vi entèlektyèl yo, nan konba y ap mennen pou vi ekonomik yo, ke w pote yo sekou a men triyonfant ou an, ke w delivre yo a men triyonfant ou an, ke w rache yo anba pwisans ènmi a men triyonfant ou an, ke w rache yo anba kontwòl ènmi a men triyonfant ou an, ke w retire yo anba anpriz ènmi an, anba otorite ènmi an, ke w retire yo, Pè, alelouya, pou glwa non ou, Pè. Nou kwè ke w kapab, nou kwè ke w kapab, nou konnen w gen tout pouvwa, nou konnen w gen tout kapasite. Foure men rache yo nan boutèy la non, foure men rache, alelouya. Isakota, ikotaki, imasuta pashaya, minde debo suta faya, futaki akamaya, fire, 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 power, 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 fire, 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 iga mama makota kita, imama suto dobobo ibaba sata da babaha, rekanta kita kababa shaya, luva vaya masante debo zita kada baba shaya, leta ta da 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 baba baba baba, imama masuta da basaka da baya, lekete kita da baya, fouye men w non papa, fouye men w non papa, fouye men w non papa, fouye men pwisan w rache l nan boutèy la, fouye men w rache l nan kadna, fouye men w rache l anndan klou sa, fouye men w rache l nan boutèy la, rache l nan galon an, fouye men w rache l nan bitasyon an, fouye men w Senyè rache l anba wòch la, rache l nan sous dlo a, retire l anba demon sa, retire l anba ti Jan, retire l anba men Sili Freda sa, retire l anba men, amèn, alelouya, retire l anba men malfektè sa k ap toupizi l la, retire l non papa anba wòch sa, retire l nan pousyè sa, nan fimye sa, nan labou santi sa yo mete l la, retire l nan fatra sa yo mete l la, retire l nan raje sa yo mete l la, alelouya, retire l nan vye kay kraze sa yo mete l la, li toujou wè l nan vye kay kraze, retire l papa nan tou sa yo mete l la. Li toujou wè l nan yon tou, Senyè, l ap moute, l pa janm ka moute, li toujou wè l nan montay, l ap moute, l pa janm ka moute, retire l non papa cheri m nan, li toujou wè l nan yon vye bitasyon, li chita nan yon kwen kay, li chita nan yon kwen, amèn, l ap bay moun mouri manje, li toujou wè l chita, alelouya, nan yon vye bitasyon, toujou wè l chita bò yon sous dlo, toujou wè l chita bò yon rivyè, Senyè, retire l nan bagay sa non papa, retire l bò rivyè a pou glwa non ou, retire l bò rivyè a pou glwa non ou, retire l nan sous dlo a pou glwa non ou, retire l anba pye bwa sa pou glwa non ou, retire l nan savann sa pou glwa non ou, retire l nan tiwa sa, retire l nan kòd sa, retire l nan mouchwa sa, retire l anba boutèy sa, retire l nan bale sa k pandye a, retire l Senyè kote yo mare l la, retire l kote yo anchene l la, retire l kote yo fèmen pòt sou li a, retire l kote yo fèmen kadna sou li a, retire l paske ponyèt ou a se pwisan, ponyèt ou a se fò, ou a se gen kapasite pou sa, ou se Bondye konn delivre a, ou se Bondye konn kase kòd yo, ou se Bondye konn kase chenn yo, dayè se pa sou li w ap eseye, ou konn fann lanmè a, fann pòt sa ba l pase, rache pòt la ba l pase, ou konn kraze miray ba l pase, fè sa pou li a temwanye grandè w. Paske sa k rive a, se pa volonte w, se pa sa ke w te dezire, se pa sa w te swete pou li, men se yon ènmi ki mete l la, se yon advèsè ki mete l la. Ikato kataya, kuntakiya kamasuta, fire. Je déclare du feu, du feu, du feu, du feu, du feu. Parce que l'Esprit de Dieu a dit pour dire du feu, du feu, du feu, du feu, du feu, du feu. Du feu, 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 du feu. Du feu sur la vie, jeune fille, du feu sur la vie, jeune garçon, du feu sur la vie, monsieur, du feu sur la vie, madame, du feu sou nanm ou, sou lespri w, sou kò w. Du feu, du feu, du feu, du feu. M deklare dife sou lavi w, dife, alelouya. Dife sou lavi w. Nenpòt sa ki pou ou, se pou l pran dife. Nenpòt sa ki pou ou, alelouya, ki yon kote l pa t dwe ye, se pou l pran dife kounya. Se pou l pran dife kounya. Nenpòt sa ki pou ou, ki yon kote l pa dwe ye, se pou l pran dife kounya. Nenpòt kote non ekri l pa t dwe ekri, se pou l pran dife kounya. Dife, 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 dife. Tout sa ki mare kont lavi w, se pou l pran dife. Sa k anchene kont lavi w, se pou l pran dife. Dife, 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 dife. Dife, dife, dife. Ke nanm ou an dife, ke lespri w an dife, ke kò w an dife, ke okenn kòd pa ka kenbe w. Se pou an dife, se pou an dife, se pou an dife, se pou an dife, se pou an dife. Se pou se yon flam dife, se pou se yon flam dife, se pou, amèn, alelouya. Se pou nanm ou, lespri w, kò w se yon flam dife. Dife, dife, dife. Dife, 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 dife. Dife, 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 dife. Dife, ale, jèn fi, èske w resevwa l? Dife, dife, amèn. Jèn gason, dife, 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 dife. Mesye, madam, dife, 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 dife. Dife, dife, dife sou lavi w, dife sou lavi w, dife sou lavi w. Amèn. Ke dife a brize kòd la, ke l brize yo, ke l brize yo, ke l brize yo. Ke dife a pete kòd la, pete kòd la, pete kòd la, pete kòd la. Alelouya. Ke dife a pete chenn nan, pete chenn nan, pete chenn nan. Ke dife a kraze, ke dife a brize, ke l rache tiwa. Ke dife a pran nan tiwa, l pran nan tiwa, l pran nan kay, l pran nan fisèl. Ke dife a pran nan liv ki te ekri non ladan. Dife, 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 dife. Dife, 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 dife. Dife, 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 dife. Se pou nanm ou pran dife. Tout vye maladi ki te anndan w, se pou l pran dife. Tout maladi ki te nan kò w, se pou l pran dife. Tout maladi ki te nan vi w, se pou l pran dife. Sa ki te kanpe kont lavi w, se pou yo pran dife. Dife. Au nom de Jésus. Ikatayaba. Dife. Au nom de Jésus. Dife. Au nom de Jésus. Dife. Au nom de Jésus. Dife! O non de Jezi. Dife! O non de Jezi. Pandan m ap deklare dife la, gen moun k ap resevwa dife. Dife nan estoma w, ke l brile vye maladi sa nan estoma. Dife nan pati entim ou, ke l brile maladi sa kounya. Dife nan vant ou, dife nan do w, dife, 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 dife sou chimen lavi w. Ke tout demon ki te kanpe kote lavi w, se pou yo pran dife, se pou yo pran dife. Tout pòt ki te bare w, se pou yo pran dife. Tout kòd ki te mare w, se pou yo pran dife. Tout pòt ki te fèmen devan w, se pou yo pran dife. Tout alyans ki te kenbe w, se pou l pran dife. Tout kontra ki te kenbe w, se pou l pran dife. Tout kaye ki te ekri, se pou l pran dife. Tout liv ki te ekri, se pou l pran dife. Tout vye papye ki ekri devan bawon, ekri nan simityè, ekri nan tou gwòt, se pou l pran dife. Kote non ekri, pa t dwe ekri, se pou l pran dife. Alelouya! Paske san Bondye ou p ap ka pase. Ke Bondye m aji pou ou. Ke Bondye m aji pou ou. Ke Bondye m aji pou ou. Dife, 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 dife! Nom de Jésus Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Nom de Jésus, dife. Nan non Jezi, m deklare dife. Nan non Jezi, m deklare dife. Nan non Jezi, m deklare dife. Ke dife a limen nan kay la, ke l limen nan mezon an, ke l limen nan fwaye a, ke l limen, ke l detwi tout sa k pa nan san Bondye, ke l detwi tout sa k pa nan san Bondye, ke tout demon yo kouri lavi yo, ke yo pa ka reziste. Alelouya. Ranvèse fòterès yo, ranvèse yo, nou chavire yo, kounye a menm, avèk Bondye, avèk Bondye w ap pase. San Bondye, li enposib pou pase, men avèk Bondye, w ap pase atò madam, w ap pase atò mesye, w ap pase atò jèn gason, w ap pase atò jèn fi. Hey, timoun nan ap pase, fwaye ap pase atò. Alelouya. Avèk Bondye, li posib. Makota kita kabaya. Jèn fi, avèk Bondye, èske w kwè l? Èske w kwè l, jèn fi? Èske w kwè l, jèn gason? Mesye, madam, èske w kwè l? Avèk Bondye, li posib. Avèk Bondye, li posib. San Bondye, li enposib. Men avèk Bondye, li posib e li fasil. Alelouya. E m pa menm di posib, m di l fasil, fasil, fasil. Li fasil, fasil, fasil. Avèk Bondye, ou va pase. Avèk Bondye, w ap reyisi nan figi w la. Avèk Bondye, sa ou te di non an, men l ap fèt apre priyè sa. L ap fèt pou temwanye grandè Bondye. L ap fèt pou temwanye grandè Bondye. Non de Jezi Kris de Nazarèt. Yahweh, mwen kwè nan ou. Mwen kwè ou gen tout pouvwa. Mwen kwè ou gen tout kapasite. Mwen kwè ou pa limite ni dan le tan ni dan lespas. Mwen kwè moun ou te ye yè a, se sa ou ye jodi a. E se sa ke w ap toujou ye. Mwen kwè nan ou, Pè. Mwen konnen gen yon chanjman k ap fèt o sen de papa. Mwen konnen nan non Jezi, dife a limen nan kay ènmi an e l fè dega pou glwa non ou, Pè. O non de Jezi Kri de Nazarèt, j'ai ainsi prié, on fè lavi chak moun k ap tande priyè sa. Yahweh, menm si se yon zanmi ki ta pase bò kote l, se pou mwen fè fèt nan vi l. Dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou Bondye beni w. Se pou gras Bondye kouvri w. Se pou pòt syèl la louvri sou lavi w. Se pou dife syèl la anvayi lavi w. Se pou sa ènmi an te di non an, li reyalize nan figi l. Se pou pòt la louvri pou w pase. Se pou chèn nan pete, kòd la pete pou w ale. Se pou klou a dekloure. Se pou lajan pran dife. Tout sa yo te mare sou lavi w, yo pran dife jodi a. Ou lib. Ou lib pou fè enpak la. Avèk Bondye l posib. San Bondye, li enposib pou te reyisi. Kèlkeswa sa k ta pale kont lavi w, se pou yo sispann jodi a. O non de Jezi, m deklare sou lavi w, nenpòt lang ki ta pale kont lavi w, se pou w kondane jodi a. Se pou l tonbe anba pouvwa w, se pou l pèdi kontwòl li, ke l pa ka pale anyen kont lavi w. Menm jan lè Balaam t ap pale kont lavi pèp Izrayèl, a chak fwa l pa di malediksyon, se benediksyon soti. M deklare tout malediksyon ki te pwononse deja, nou anile yo, nou defèt yo, nou defye yo, nou fè yo devni benediksyon. Paske Jozèf pral di, vous avez médité de me faire du mal, mais L'éternel l'a changé en bien. M deklare tout moun ki te medite pou yo fè w mal, se pou Bondye chanje l an byen. Alelouya. E tout moun ki pral vin pwononse vye pawòl sou lavi w, pandan y ap pwononse, lè yo panse se malediksyon y ap pwononse, ke se benediksyon yo pwononse. Lè yo panse se echèk y ap pwononse, ke se reyisit yo pwononse. Alelouya. O non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare, amèn, sou lavi w, tout sa k te di an mal, nou devye yo an byen. Nou vire yo an bon bagay. Se pou mwen sezi sa l te di k p ap fèt la. Se pou l fèt nan figi ènmi an. Se pou ènmi an viv li. Se pou yo wè l. Se pou marye a. Se pou vwayaje a. Se pou gen pitit la. Se pou gen kay la. Se pou gen rezidans lan. Se pou gen papye a. Se pou regle yon bagay atò. Se pou itil tèt ou. Se pou itil fanmi ou. Se pou lavi a souri ba ou atò. Se pou pòt la louvri pou w pase. Se pou baryè a louvri pou w pase. Se pou fwontyè louvri pou ou. C'est pour la pluie de la première et de l'arrière-saison awoze lavi w. Amèn. C'est pour la graisse de la terre an favè w. C'est pour la rosée du ciel an favè w. Se pou van soufle an favè w. Se pou pòt syèl la louvri sou lavi w. E alelouya, se pou w ap mache anba yon syèl ki toujou louvri. Tout fòterès ki te kanpe kont lavi w, mwen ranvèse yo sou la parole de Dieu. Mwen kraze yo, mwen brize yo. Mwen ranvèse tout twòn ki t ap pale kont lavi w. Mwen chavire yo nan non Jezi Kris de Nazarèt. E m pete, m kraze tout boutèy, amèn, ki te kanpe kont lavi w. Tout kote non w t ap site an mal, nou fèmen bouch yo. Nenpòt san ki t ap pale kont lavi w, nou fèmen bouch yo. Nenpòt lòm ki t ap pale kont lavi w, nou fèmen bouch yo. Dans le puissant nom de Jésus-Christ. Se pou reyisi. Paske Bondye gen kontwòl dosye a. Bondye gen kontwòl sa k ap travèse w la. Que la main puissante de Dieu aji nan tout entegralite, nan nanm ou, nan lespri ou, nan kò ou. Ke Bondye beni w odela de sa w panse, odela de sa w ke w imajine. Tout malediksyon chanje an benediksyon. E tout sa k gen pou pwononse, y ap pwononse an benediksyon. Sa k leve kont ou, se pou yo san efè. Sa k pale kont ou, se pou yo san efè. Sa ki delegide pou yo, amèn, pou yo fini avè w, se pou yo san efè. Ke zanj Bondye o sèvis de ou menm. Ke zanj Bondye alèv otou de nanm ou, otou de lespri w, otou de kò w, otou de fanmi w. Ke yo alèv nan vi w. Le maten, ke yo alèv. A midi, ke yo alèv. Aswè, ke zanj Bondye alèv e tèrib otou de ou menm. Se pou pwoteje nan dòmi kòm nan je klè, lajounen kòm nan nwit. Alelouya! Deklare o non pwisan de Jezi, se pou beni, se pou avanse, se pou pwogrese, se pou gen lajwa, se pou an sante, paske w avèk Bondye. Alelouya! O non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou an sante m di w, èske w ap resevwa l madam? Jèn fi, m pa konprann ou, èske w ap resevwa l? Jèn gason, èske w ap resevwa l? Èske w ap resevwa l vre? Èske w kwè nan li? Èske w ap aktive l? M ta renmen w di ke l kòmanse jodi a. M ta renmen w di ke l kòmanse kounye a pandan w ap tande l la menm, ke l kòmanse. Se gen moun k ap resevwa l, k ap di ke l kòmanse nan vi m pandan m ap tande l la, ke m viv li menm pandan m ap tande l la, ke l reyalize nan mwen pandan m ap tande l la. Akota kiya kamaya hota kama. Se pou an jwa atò. Se pou an sante atò. Se pou lavi a souri ba ou atò. Se pou pòt travay la louvri ba ou atò. Se pou lekòl la peye, se pou inivèsite a peye, se pou marye atò, se pou jwenn fiyanse a, se pou jwenn mari a, se pou jwenn madanm nan. Alelouya, se pou vwayaje a, se pou jwenn kat travay la, se pou jwenn rezidans la, se pou jwenn papye a, se pou legal atò. Sa k te bloke w la, se pou l debloke pou w pase, se pou souri atò, se pou kè w kontan, se pou lajwa anvayi w, se pou pwogrese, se pou avanse ekonomik, se pou avanse entèlektyèl, santimantal, se pou avanse espirityèl, sosyal, se pou avanse tout domèn nan vi w. Alelouya. Ke w wè pòt la louvri pou w pase, ke w wè chemen an dwat devan pou w avanse. Alelouya. Ke zanj kenbe men w nan wout la, ke zanj yo batay pou w nan wout la. Alelouya. Ke ènmi an fè bak atè devan w, ke ènmi an tonbe pou w pase, ke yo tonbe sou bò dwat, ke yo tonbe sou bò goch, ke w triyonfe nan tout konba. Alelouya. Ke w triyonfe nan tout konba, nan dòmi kòm nan je klè, ke w ranpòte viktwa, ke w soti nan krich la, ke w soti nan galon an, ke w soti nan mouchwa a, ke w soti nan fisèl la, m di w, ke w soti nan bitasyon an, ke w soti anba pyebwa sa w wè w ladan l nan chak swa, ke w soti nan vye kay la w konn wè w ye a, ke w soti nan tou a, ke w soti nan ravin nan w toujou ap travèse a, ke w soti nan sous dlo w toujou chita bò kote l la, ke w soti nan rivyè w toujou bò kote l la, ke w soti, amèn, kote ènmi an mete w la, ke w soti anba anpriz ènmi an kenbe w la, ke w soti nan kontra ènmi an kenbe w la, ke w soti nan alyans demonyak la, ke w soti anba pwisans demon sa, ke w soti anba otorite malfetè sa, ke w soti anba dominasyon yo, ke w soti pou glwa non Bondye, ke w soti ak tout fanmi ou, ke w soti pou temwanye grandè Bondye. Ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, nan gras enfini l, ke l beni w, ke l beni w, ke l avè w, ke l mache avè w. M te kontan avè w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Pa bliye, pataje l ak yon lòt moun. Fè l touche yon lòt moun. Pataje l a yon moun ou konnen ki dan le bezwen. Pataje l makotaya. Pataje l a yon moun ou konnen ki dan le bezwen. E konsa, si sèten, li va beni, li va geri, li va delivre. E ou sa, li va remèsye w pou sa. Fè nou jwenn yon lòt moun. Fè nou touche plis moun. E si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne. Pataje l ak yon moun. Kite yon kòmantè pou di kòman sa te ye. Amèn. Ou ka toujou ekri nou sou 41 79 06 31. Se telefòn de kontak. Ke Bondye beni w. Pa bliye randevou a chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi, dans la soirée, sou chanèl Apot Fòt lan. Que Dieu vous bénisse abondamment. Ke Bondye nan pwoteje w, ke l sekirize w, ke l mache avè w, ke l mache devan w, ke l ranpli w ak gras li ak pwisans li. Te kontan avè w. Que Dieu vous bénisse abondamment.